Sa, tande sa, tande sa. Jezi Kris te nan yon pakou avèk disip li yo, e gen youn nan disip li yo ke l poze men l sou li. E li di disip la konsa, Sonje, gen yon jou se ou ki te konn met rad sou ou. Se ou menm ki te konn tache bouk sentiwon w. Se ou menm ki te konn fè tout bagay pou kont ou. Men, jodi a, se moun k ap tache sentiwon sou ou. Jodi a, se moun k ap pran ou mete deyò. Jodi a, se moun k ap fè manje pou mete nan bouch ou. Pandansetan, gen yon jou ke ou te konn fè tout aktivite ke ou te konn fè pou kont ou. Pou m di w konsa ke Jezi Kris te pale avèk mesye sa a ki se disip la e ki te yon apot answit. Te pale avè l konsa se yon fason pou l te kapab anonse l lanmò l. Se yon fason pou l te kapab di l ke ou pral mouri. Lè ke ou antre nan etap vyeyi w, se konsa ke w ap ye. Ebyen, mesye sa a, li te konn preche levanjil, li te konn mache selon volonte Bondye, li t ap viv sou lobeyisans de la parole et la soumission de la parole de Dieu. Ebyen, vyeyi mesye sa a, li te vin itil li. Ve m pou ou nan lè sa pou m di w ke ou gen pou vyeyi. Nan kenenpòt sa ou ye a, sonje ke ou gen pou vyeyi. E lè ou vyeyi, ou p ap kapab fè aktivite ke ou te konn fè yo ankò. Gen yon jan ou vini, e gen yon jan ou prale. Gen yon jan ke ou vini, gen yon jan ke ou prale. Pa gen pèsòn k ap rive desann o pwofondè de latè san ke l pa transfòme. Ou mèt te konn vòlè afè moun. Ou mèt te konn pratike sa k rele adiltè, fònikatè. Chak jou, sonje ke ou gen pou vyeyi. Ve m pou ou, se jete tout sa yo. Jete tout sa yo, ranplase yo kounye a menm pa yon sèl bagay ki se, pa yon sèl bagay ki se, pa yon sèl bagay ki se lobeyisans. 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 Lobeyisans e la soumisyon de la parole de Dieu. E lè sa a, w a jwenn chans pou benefisye lavi etènèl. W a jwenn chans pou gen kòm eritaj Sentespri de Dye nan lavi w. E li va yon garanti pou ou, e se si ke ou p ap regrèt paske ou te dakò pou te jete tout sa yo. Ou pral santi ke e ou p ap regrèt, se lè ke ou kòmanse vyeyi. Se lè ke ou kòmanse vyeyi. An nou chak pou nou aksepte ke nan travay ke nou ye a, nou gen pou nou, nou konnen yon jou ke nou gen pou nou vyeyi. M bezwen pratike sa k rele ekonomizasyon pou lè m vyeyi, pou m ka konn a kisa ke m pral reponn. Pou lè yo mete m deyò, pou m ka konnen kisa ke m pral manje. Sonje, nan sa ke w ap fè a ou gen pou vyeyi. Èske l bon? Èske l pa bon? Lè vyeyès ou rive, kòman ke ou pral pran l? M ap raple w ankò yon fwa, Watson Multiservice se yon antrepriz ki enstale l nan vil Porto Alegre e São Leopoldo, Campina, Rio Grande do Sul, la pou l ofri w bon sèvis e sèvis de kalite. Kounye a menm pase pou voye yon tchotcho bay fanmi w nan MonCash oubyen nan lòt biwo Unitransfer oubyen cam etc. E voye fè fanmi w plezi avèk minit Ayiti e abiye fanmi w zanmi w avèk ti frechè depi soti nan tèt rive nan zòtèy pye. Vini kounye a menm nan Watson Multiservice vin pase fè rekòmandasyon w e y ap rive livrezon an pou ou a domisil. Vini kounye a menm. Rele Watson nan nimewo sa ke ou wè k ap pase. Rele Watson ankò yon fwa nan nimewo sa ke ou wè k ap pase sou ekran pou fè rekòmandasyon pa ou. Watson Multiservice la tou pou l ofri tout moun bon sèvis e yon sèvis pafè. E li la pou l fè w devni yon ajan MonCash voye minit Ayiti e Sendomeng. Vini kounye a menm. E yon bòn nouvèl pou tout moun ki t ap mande nou machandiz an gwo Chili. M ap di w ke ale kounye a menm klike sou Inonde Chili e w ap jwenn konpayi a ki deja Chili. E nou p ap bezwen fè okenn defisi ankò pou nou kapab fè brat voye pou ou Chili. M envite w ankò yon fwa. Rele Watson Multiservice e aplike lobeyisans e la pawòl de Dye nan lavi w. E lè konsa, nou p ap regrèt anyen. lè ke nou antre nan vyeyès tou. Bondye beni w e m espere ke avèk Dye, nous ferons des.